Tes iniquités et qui guérit toutes tes maladies. Nou vin kote nan minit sa, pandan jounen an gentan panche deja. E nou konnen kòman ledyab mande nou batay, kòman ledyab deklare nou lagè. Li anplwaye kat estrateji pou l mande nou batay. Li anplwaye la terreur de la nuit. Li anplwaye la flèche qui vole le jour. Li anplwaye la peste qui marche dans les ténèbres. Li anplwaye la contagion qui frappe en plein midi. Enben, nou vin rele, nou vin rele nan Sòm 130, ki di: Du fond de l'abîme, je t'invoque, ô Éternel. Seigneur, écoute ma voix. Que tes oreilles soient attentives à la voix de mes supplications. Si tu gardais le souvenir des iniquités, Éternel Seigneur, qui pourrait subsister? Mais le pardon se trouve auprès de toi afin qu'on te craigne. J'espère en l'Éternel. Mon âme espère, j'attends sa promesse. Mon âme compte sur le Seigneur plus que les gardes ne comptent sur le matin. Que les gardes ne comptent sur le matin. Israël, mets ton espoir en l'Éternel. Car la miséricorde est de près de l'Éternel en abondance. C'est lui qui rachètera Israël de toutes ses iniquités. N ap kontinye nan Sòm 123. Je lève les yeux vers toi qui sièges dans les cieux. Voici comme les yeux des serviteurs sont fixés sur la main de leur maître, et les yeux de la servante sur la main de sa maîtresse. Ainsi nos yeux se tournent vers l'Éternel notre Dieu, jusqu'à ce qu'il ait pitié de nous. Aie pitié de nous, Seigneur, aie pitié de nous, car nous sommes assez rassasiés de mépris. Notre âme est assez rassasiée des mépris des orgueilleux, du mépris des hautains. N ap frape la porte de la grâce. N ap frape la porte de la maison du Père. La porte qui conduit au sanctuaire de la prière. Nou vin kote Bondye. Nou kanpe la, Seyè. Nou kanpe nan yon kafou, nou pa konn ki bò pou nou bay fas nou. Nou pa konn kòman pou nou pale. Nou pa konn kòman pou nou rele. Nou pa konn ki vèb pou nou konjige. Nou pa konn ki kantik pou nou chante. Gen ki la, tout lakay yo se maladi. Gen ki la, tout lakay yo se boulvès. Yonn pa bya lòt. Sa gen 15 jou edmi ak sa. Sa gen 22 jou edmi avèk sa. Kay la tèt anba. Nou vin mande lapè. Nou vin mande latrankilite, Seyè. Ou menm ki Bondye de tou lè tan. Ou menm ki ansyen wòch la. Ou menm ki pa janm chanje, Papa. Gen mari ki pa viv avèk madanm yo. Chak moun on bò. Chak moun on kote apa. Chak moun gen chanm pa yo. Chak moun nan zòn diferan. Alò ke w te di nan pawòl ou, Ne vous privez point l'un de l'autre, si ce n'est d'un commun accord, pour vaquer à la prière, puis retournez, pour que Satan ne vous tente par votre incontinence. Gen frè sè ki pa byen, gen ki kouto a la gòj, gen ki pa gen bon jou youn avèk lòt. Nou vin kote w aswè a, dyab la, misyon ni, se demoli nou. Paske la Bible dit, le voleur n'est venu que pour dérober, pour égorger, pour détruire. Mais toi, Seigneur, tu es venu apporter la paix, tu es venu apporter la vie, tu es venu apporter la joie, tu es venu apporter la tranquillité, tu es venu apporter l'amour, Père Saint. Men nou devan w, Papa Bondye, gen bagay ki twòp pou nou, gen bagay nou pa kapab diskite li, nou oblije pote l devan w. Paske se ou menm ki te di sa, si gen tantasyon ak touman, ou traka nenpòt kouman, piga nou janm dekouraje. Jezi la nan lapriyè, moman dekourajman yo vini, moman delabreman yo vini, moman tèt chaje yo vini, Papa. Men n atè a, men n ap rele. Gen plizyè jèn fi ki kouche atè a. Gen plizyè jèn gason, enben, ki dekouraje, ki endiye, ki anndan yo yon santiman de revòlt. Gen ki regrèt lavi yo. Gen ki pa t konn si se la lavi a ap mennen yo. Gen ki pa t konnen si rivaj la, se konsa l te fèt, Seyè. Men n vin kote w. Gen ki gen chans vin nan tabènak la, men gen ki pa vini. Gen k ap mache nan lari a. Gen ki chita nan kwen. Gen ki kenbe yon sigarèt nan men yo. Gen ki antre nan dwòg, Seyè. Gen ki antre nan alkòl. Gen ki antre nan tafya. Gen ki antre nan kleren, Seyè. Nou vin kote w nan minit sa a. Priyè inivèsèl sa a, n adrese l pou tout latè. N adrese l pou tout jèn gason. Ke sa k anndan legliz, ke sa k pa anndan legliz, ke sa k chita nan kwen lari, sa k chita nan pwent galri, sa ki chita yon kote pou kont li, li gen yon endiyasyon, li fè klas li, li desann bakaloreya, premyè pati, dezyèm pati, li gen 2 zan depi l fini, li gen 3 zan depi l fini, li pa ka fè anyen ankò, li bloke nan wout la, li pa gen yon manman ki pou kenbe bra l al avè l, li pa gen yon papa ki pou kenbe bra l al avè l, li pa gen yon gran frè ki pou kenbe bra l al avè l, li pa gen yon gran sè, li pa gen yon pwòch paran laba ki pou rele l, voye di li, li responsab li, li lage pou kont li, li leve maten l chita, li pa konn sa pou l fè, li pa konn ki wout pou l pran, li pa konn kiyès pou l rele, li pa konn kot kiyès pou l al kanpe, pou l al rakonte dosye la, li nan difikilte. Seyè, ou se Bondye reyèl, ou se Bondye kapab, ou se Bondye de tou lè tan, ou pa gon dosye ki twòp pou ou, ou pa gon dosye ki depase. M ap lapriyè, ou konnen yo Bondye, sa k gen 15 an, sa k gen 20 an, sa k gen 24 an, sa k gen 27 an, sa k gen 31 an, sa k gen 33 an, sa k gen 37 an, sa k gen 40 an, sa k gen 42 an, sa k gen 44 an, sa k gen 51 an, sa k gen 54 an, sa k gen 56 an, sa k gen 60 an, sa k gen 62 an. N ap lapriyè, Bondye, n ap rele nan minit sa, n ap leve lafwa, ou menm ki Bondye reyèl, ou menm ki Bondye de tou lè tan, ou menm ki pa janm chanje, nou vin kote w nan minit sa, Bondye, ede nou rete pi prè, pi prè w se lavi, Bondye. Gen lè n ap mache lwen, n ap mache kòm yon jwif eran, pa konn kote pou nou fè. Nou sonje, Seyè Dye, Labib montre nou yo, Labib pale n de esperans yo, Labib pale n de la volonte de Dye, Labib pale nou, Seyè, de la manifestasyon de Dye. Nou vini nan minit sa, gen ki gen dosye pèdi, gen ki gen dosye nan achiv la, dosye a pèdi nan klasè a, Seyè. Men n konnen pandan latè a, gen de zanj nan depatman achiv Bondye k ap chache dosye l la, Papa. Toutan yo pa jwenn dosye l la, li p ap ka leve atè a. Toutan yo pa jwenn dosye l la, li p ap ka leve ajenou an. Toutan yo pa jwenn dosye l la, li p ap ka leve kanpe, li p ap ka mache, li p ap kapab pran la direksyon pou l soti nan twou a, Seyè. Gen ki pèdi nan twou a, Bondye. Gen moun ki konnen l ap mouri nan twou a, Seyè. Men nou konnen syèl la an branl, syèl la an aktivite, syèl la ap chèche, syèl la ap fouye, syèl la ap chèche pou li, Papa. Syèl la konn non ni, syèl la konnen pa ki alfabèt non n te kòmanse. Nou vin kote w nan minit sa, ou menm ki Bondye reyèl, ou menm ki Bondye kapab, ou menm ki te konn travay nan tan ansyen, ou menm k ap travay kounye a, ou menm k ap travay demen, ou menm k ap toujou travay. Men n ap pale avè w, men n ap rele, Pè Selès, men n ap kriye, men n ap leve lavwa, kòm Ezayi te di, kriye a plen gozye, ne te retiens pas, élève ta voix comme une trompette. Men n ap klewone, Senyè, men n pase devan lakay ou, ou menm ki granmoun lakay ou, ou menm ki abite lakay ou, Bondye, ou menm ki afèmi nan otorite, nan souverènte, nan pouvwa, nan kapasite w, Seyè, nou vin kote w nan minit sa, ou menm lè w pale, Bondye, letènite anvayi, ou menm lè w pale, ou ankouraje malere a, ou menm lè w pale, ou bay òfelen an mwayen pou l reprann kouraj, pou l reprann fòs, Seyè. Gen ki atè a, Bondye, ki pa kapab, gen ki atè a ki pa gon kote pou l rete, Bondye, gen ki atè a ki pa gon kle nan men l, gen ki atè a ki pa konn ki bò pou l fè, gen ki atè a ki pa ka kontinye lekòl, Seyè. Li bloke, li rete nan wout, Seyè. N ap pale avè l, n ap rakonte, n ap remèt, n ap rele Bondye, n ap mande Bondye sekou, n ap mande Bondye asistans prezans li, n ap mande Bondye men patènèl li, n ap mande Bondye zorèy li ki atantiv a kri nou yo, enben ki kapab tande. Seyè, ou menm konn tande siplikasyon. N ap rele Papa Bondye, fè gras nan minit sa a, pote sekou Bondye, asistans prezans ou, li endispansab nan dosye yo. Bagay yon manman pa ka fè, bagay yon papa pa ka fè, bagay yon frè pa ka fè, bagay yon granparan pa ka fè, bagay yon pwòch paran pa ka fè, bagay yon kouzen pa ka fè, bagay yon mari pa ka fè, bagay yon madanm pa ka fè, Bondye. Men n ap pwoche kote yo nan minit sa a, ou menm ki kanpe, ou menm ki entèveni, ou menm ki pran dosye yo, ou menm k ap egzamine dosye yo, ka pa ka, dosye pa dosye, ane aprè ane, Seyè, n vin kote w nan minit sa a, n ap lapriyè, n ap leve lavwa, n ap retanti vwa nou, Seyè, n ap mande w tanpri, entèveni, Bondye, e li la, n ap drive lontan, n ap jemi lontan, n ap soufri lontan, Seyè, nou pa vin ba w dat, nou pa vin ba w mwa, nou pa vin ba w yon dosye tou fèt, men sèlman nou vin kote, nou vin pale avè tout moun ki te antre nan pòt legliz la, depi nan premye grenn moun ki te antre nan sal la, depi nan premye grenn moun ki te antre nan sanktyè a, jis nan dènye grenn moun nan, pou n al fèmen baryè, nou mande sipèvizyon, nou mande asistans prezans ou Senyè, nou mande mach ou Bondye, nou mande dewoulman w kapab mache Bondye, pou wè dosye a, wè tèt chaje a, wè doulè a, wè traka a, sila ki dwe cheve nan tèt li Bondye, l anvi peye l pa kapab, l ap mache monte desann, li mawon, li kache pou moun li dwe, li pa ka peye Bondye, ba l mwayen pou l akite dèt li Bondye nan syèl la, kanpe la bò kote l, asiste li Bondye, mache avè l, menm jan pawòl la di, Senyè, Tu sais quand je m'assieds, tu sais quand je me lève, tu pénètres toutes mes voies. La parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. N ap rele Bondye, n ap priye, n ap leve vwa nou vers le trône de la grâce, n ap bay fas nou vers la maison de Dieu, n ap bay fas nou vers la maison du Père, n ap bay fas nou vers le rocher des siècles, n ap bay fas nou vers l'Ancien des jours, n ap rele ba li, n ap kriye ba li, ka li menm li kapab, li pa gen anyen li pa fè. Menm jan otè a te di, Bondye m nan si gran, li fò e li pwisan, nan pa anyen li pa ka fè. Pa gen baryè pou ou, Bondye, pa gen okenn anpechman pou ou, Seyè. N ap rele nan minit sa, n ap leve vwa nou, Bondye, n ap priye. Nou pa gen okenn dwa pou nou priye pou tèt nou, Bondye. N ap priye pou dè fanmi an difikilte, n ap priye pou dè fanmi, enben, ki gen dè pwoblèm difisil. Gen pitit yo ki nan prizon, Seyè. Gen pitit yo ki ospitalize. Gen pitit yo kouche sou kabann lopital. Gen pitit yo ki enskri nan ran operatè, moun ki la. Gen pitit yo ki enskri nan ran moun k ap travay, men yo pa janm rele yo, Seyè. Nou vin kote w. Enben, gen dè dosye ki merite pou ajite dosye sa, Seyè. Gen dosye k ap trennen, gen dosye ki vye, gen dosye ki la lontan, Papa Bondye. Enben, nou fin pase monte desann devan lakay ou, Papa. Ou menm konn tande lapriyè, men n ap rele nan minit sa, men n ap mande Bondye sekou, n ap mande Bondye asistans, prezans li, pase nan sal la, pase nan mitan nou, Bondye. Moun ki kouche atè yo, lè w ap pase, Bondye, fè pan wòb ou pase bò kote yo, Bondye. Touche yo, Papa, menm jan wòb ou te touche Ezayi. Ezayi te rele, li di, malheur à moi, je suis perdu, j'ai vu le roi, Éternel des armées. Ba yo lapriyè, ba yo mwayen kominikasyon, ba yo mwayen kontak, ba yo mwayen pou yo pale avè w, Seyè. Gen ki pèdi espri de priyè yo, gen ki pa ka lapriyè, gen si li kanpe pou l di de mo, bouch li kadnase, dyab la tepe bouch li. Li ta bezwen lapriyè, li ta bezwen rakonte Bondye tout afè l, li ta bezwen, gen ki bezwen likide Bondye, gen ki bezwen pote ale bagay li t achte nan move pri a, pou l remèt bagay la, oubyen pou l al bay rès kòb la, enben pou l debloke, pou l dekole, pou chenn yo pete, pou wòch yo woule, pou kòd yo kase, Bondye. Fè gras pou li, Bondye. Li gen entèdi lakay li, li gen bagay lakay li t achte nan move pri. Ba l kouray pou l pote bagay sa yo ale, al remèt mèt afè afè li. Menm si l ka ba l kòb la, menm si l pa ka ba l kòb la, fè l libere li, Bondye. Li gon entèdi, li gon pwa lou ki kanpe sou wout li, Bondye. Li gon pyebwa ki kanpe nan wout li. Li bare anwo, li bare anba. Nou vin mande w, Senyè, nou p ap lapriyè pou li pou l delivre, men n ap lapriyè pou li, pou l ka jwenn kouray, pou l al pot bagay la remèt, pou l al pot twal la remèt, pou l al pot sak doreye a remèt, pou l al pot kouvre-li a remèt, pou l al pot sidori a remèt, Senyè, pou l al pot aparèy la ale, pou l al pot radyo ale, pou l al pote televizyon ale, pou l al pote vantilatè ale, pou l al remèt rès kòb sak siman, pou l al remèt rès kòb fè yo ale, paske li pa t dwe achte bagay la nan vye pri. Se moun k ap lapriyè, moun ki konn Bondye, moun ki konn al legliz, Senyè, li pa t dwe pran nan tèt chaje sa. Dyab la avegle l, li te konprann se yon afè l te fè, men lè a rive, kote ke syèl la mande l al remèt moun afè yo pou l ka debloke, pou ka retire wòch sa sou wout li, Bondye, pou kapab fouye twou sa, pou retire bout fè sa. Chak fwa l pase, chak fwa l monte desann, pye l frape nan fè a. Chak fwa l ap antre, pye l frape nan fè a, Seyè. Papa Bondye, nou vin kote ou menm konn tande lapriyè. Enben, nou vin kote w nan minit sa. Ilimine zye kè li, Bondye. Ba l klate, ba l limyè, pou l kapab viv, viv pou Bondye. Menm jan otè a te di, créé de nouveau, je vis pour Dieu.